nan syèl. Si ou kite lajan pran kè w, si lajan travèse kè w, byen travèse kè w, paske gen nèg ki gen machin li la, frè m, machin li si tèlman nèf, li sot lave tou, li p ap dakò monte avèk yo sal ladan l. Ah! Gen nèg ki gen kay li, jan pis kay li fre, depi nan pòt la, li fè w retire soulye nan pye w. M pa kont li. Men, si ou ta kite kay sa a pran kè w, ou ka peri avèk tout kay la. Si w ta kite lajan sa yo pran kè w, ou ka peri avèk tout kòb ou yo. Se gen nèg se pou l gen lajan nan pòch li la k ap gate. Epi ou di l ou grangou, ou di l ou gon nesesite, l di w li pa genyen. Men, si vòlè ta pase, se lè kay boule w ap konn valè kokobe ki te gen andedan kay la. Nan Jòb premye, vèsè premye a kontinye, m p ap menm li, m ap sèlman esplike w, w a li l lakay ou. Labib esplike m gon nèg ki te rele Jòb. Jòb se yon nèg ki te mache dwat devan Bondye. Koulye a, jounen jodi a, nèg yo di w lè w mache dwat devan Bondye, e bagay, si w gen lajan w pa ka sèvi Bondye. Bon, Jòb si tèlman te gen byen, lè Satan vin antre nan yon reyinyon Bondye genyen avèk zanj yo, li jwenn nèg yo chita, epi Bondye poze Satan kesyon, Kisa w vin chèche isit? Ou ka li chapit la lè w rive lakay ou, yon revizyon m ap fè. Epi, listwa esplike nou ke Satan reponn, li di, M t ap fè yon ti pwonmennen. Satan se nèg ki jènjan depi lontan. Se nan jènjan nan pwonmennen li te pran madanm Adan. Se yon nèg ki renmen fè ti flannè l menm. Epi misye di, M t ap fè yon ti pwonmennen deyò a. Epi, m tande l ap pale la, m tou pase, m ap koute. Epi Bondye menm poze misye kesyon, kòman w wè sèvitè m Jòb? Misye di, Aa! E pa Jòb? E pa John? Nèg bab la? Non, monchè, misye ap byen mennen sou latè. Bon, nèg sa a kay li nan tout peyi a. Tande kisa Satan reponn. M vle pou pèse yon revelasyon la. Satan pa di Jòb ap byen mennen paske l pòv. Li pa di Jòb alèz paske l pòv. Li di Jòb ap byen mennen paske bèt li plen raje a, pitit misye menm se pa pale, travayè misye l pa ka kontwole yo. A non, on nèg konsa fò l ta sèvi w. Sa fè m santi. Lè nèg yo di w lè w gen lajan w pa ka sèvi Bondye a se manti. Menm satan konnen depi w gen lajan w sèvi Bondye pi byen. Paske gen tenten w pap fè pou tenten. Paske gen moun la ki ta vle sèvi Bondye vre, li fidèl. Men ekonomikman, nan level travay byen lwen. Li pa ka, gen kote w al travay ou pa gentan pral legliz ankò. Ou pa gen lajan k fè w chite. Kounye a ou pral di wi, moun sa e paske l pa t vle sèvi Bondye. Ak ki l ap achte yon pafen? Avèk kisa l ap achte yon pafen pou l mete sou li pou l legliz? Avèk kisa l ap achte yon deyodoran? Avèk kisa l ap achte yon krèm? Avèk kisa l ap achte yon pat dan? Fò l travay dabò. Bon, zòn nan pa gen travay, oblije pati. E lè l rive kote l rive a, lè w gade l tonbe nan pil moun ki pa konn Bondye. Epi yo sedwi li, epi yo retire l andedan levanjil. Kisa k koz? Se pa lajan? Lajan. Ey, tout moun ki la, di lajan nan lavi m. Lajan nan lavi m. Kanta pou mwen menm, fò m gen lajan. Kanta pou mwen menm, fò m gen lajan. Paske m gen Bondye deja, mwen dwe gen lajan. O non de Jezi, mwen resevwa lajan. Aplodi Bondye pou sa. Yes. Ou dwe gen lajan pou fonksyone. Se te pou fin gen Bondye nan lavi w, se chèche lajan. Ti predikatè a te di depi m fin gen Bondye nan lavi m, se pou m chèche lajan. Aprann fè biznis. Aprann fè de tounen twa. E pa vòlè pou al vòlè non. Aprann achte de zaboka a 25 goud. Epi lè w rive di a 30 goud, ou gentan fè 5 goud sou chak grenn zaboka. Tounen rapid al pran 3 ankò, epi fè w bon ti piti 15 goud benefis la. Pandan jounen w ap gentan antre kenenpòt 20 a 30 a 40, 50, 60 goud.